ou gen timoun la, pa kite l ret la. Fè timoun nan sot la paske bagay sa pa bon pou timoun tande. Yon nèg ki deside pou l mennen madanm ni ka doktè paske madanm ni pa janm satisfè. Li te mèt se 1 ke 2 ke 3 ke 3 zèdtan 2 zèdtan madanm ni pa janm satisfè. Gon lè li di oke fò m mennen w ka doktè. Yon jou li mennen madanm ni ka doktè. Epi li jwenn doktè a, li di, monchè dòk, madanm mwen gon pwoblèm. M pa konn kòman w te ka fè, paske madanm mwen chaje ak pwoblèm. Tout sa m fè, madanm mwen pa janm satisfè. Te mèt yon ke, de ke, twa ke, ou te mèt te fè tout tan sou li. Madanm mwen pa janm satisfè. Monchè, rezoud pwoblèm sa mwen. Donk, doktè a di, oke, pa gen pwoblèm. Enben, fè madanm ou antre. Doktè a di, ou konn sa k gen? Ou menm. Ou pap ret la non. Soti deyò, m ap sèvi ansanm avèk madanm ou pou ou, m ap ranje tout bagay, fò m fè l radyografi. Epi li di, pa gen pwoblèm doktè. Fanm nan wè doktè a gen bèl ti pòtray, bo ti gason, bagay serye. Epi l kòmanse ap fè doktè a filalang, vire ti kò l. Hey! Pye nan mitan doktè a kòmanse ap leve. Epi misye soti deyò, epi gon bagay ki pase nan tèt misye. Li voye je l nan ti fenèt la, lè l gade l wè doktè a k ap pouse madanm ni gwo bwa nan mouda l, se voup tap, voup tap, voup tap, voup tap. E misye di, Ooh! Adje mesye, teknoloji avanse vre! Ou pa ta di se doktè a k ap koupe madanm mwen? Se yon manman k pral enskri yon timoun maledve. Timoun nan tèlman maledve, bon jan maledve. Tout moun konn sa, depi timoun nan maledve, pa gen sa l pa di. Men, ki bò li soti pou l enskri l, se kay mè. Kay mè, wi. Hum! Kay mè. Manman an pran timoun nan, li pral enskri l. Mè a di, oke, pa gen pwoblèm, n ap pran pitit fi w la, bon, ou konnen fò n ba l yon tès. Manman an di, pa gen pwoblèm. Mè a di, ti pitit nou, èske ou ka fè yon ti chante pou nou? Li di, oh, yeah, m ka fè yon ti chante pou ou. Sa w konn ti pitit la kòmanse chante? Ti pitit la di, pa fè m bagay konsa, bouzen. Pa fè m bagay konsa, bouzen. Pa fè m bagay konsa. Pa fè m bagay konsa. Manmè a di, kisa? Nan lekòl mwen an? Non, nou p ap pran timoun sa. Manman an di, mezanmi, nou konnen m pa gen tan pou m okipe l, se la m ka lage l, fè yon jan. Manmè a di, oke, yon dezyèm chans, m ap gade w si w gen lespri. Ey, 1 e 1. Li di, 1 e 1. Alo lanmerd manmè, kot sa m pa ta ka di la a? Mezanmi, gon gwo zen k pete. Tout moun ap fè bri, rele anmwe. Tout moun ap fè bri, rele anmwe, batay. Gon masisi soti kote l soti. Ou konnen l sou yon tèt mòn. Li di, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Se sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la pitit? L ap chanje vwa, l ap chanje vwa. Gon vakabon ki sot nan foul la ki di, se yon masisi wi y ap kale. Masisi a gen chanje vwa, li di, e vre? Nou tout konnen kòman masisi se yon bèt, tonnè kraze m, se yon bèt ki sou moun anpil. Masisi non vèy. Kote l pase, se pike bòkòt gason, se hehey, mezanmi, pitit, depi maten m pa wè w, o o, epi w ap ban m pèt, sa k gen la? Se pike kòt jèn gason. Men gon gwo nèg ki poste, men gwosè lestomak misye, misye kanpe, l ap gad masisi a, li di, ey, ou konn sa k genyen? Ke m mande Bondye m mouri. Depi ou pike bòkòt mwen la, m ap foure yon bwa nan mouda w. Oke? Masisi a di, gade lè w. Alò w p ap kenbe pwomès ou.